Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snight Lander Philo, jan nou kapab rele mwen Yuzender sou fè twòp efò. Se toujou yon plezi pou mwen m pote pou ou de trik de telefòn ou k ap itil ou anpil, tankou jodi an ki se kijan w kapab fè yon fake apèl. Ou ka yon kote la, ou di w konn pale a tèl atis ou tèl atis, tèl atis entènasyonal. E moun nan di w manti, manti, ou di bon m te gen randevou avè l, al pral pouse m yon apèl videyo n ap wè. Tankou mwen menm la, m kapab di m te live avèk Cristiano, nou pral wè sa. Kijan w kapab fè sa rapid rapid. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la pou plis detay. Ok, deja si w renmen ide a, bay videyo a yon like pou kapab ankouraje nou plis epi abòne avèk chanèl la si w nouvo. Aktive ti klòch la pou kapab resevwa tout notifikasyon nou yo pou kapab genyen tout videyo nou pral lage yo la k ap itil ou anpil. Ann rantre dwat anndan videyo a. Ou prale nan Play Store. Ou pral telechaje yon aplikasyon ki rele Fake Call Video. W ap pran premye a ki make Fake Call Video, Girlfriend, etc. W ap pran l. Epi w ap fè enstale. Pa bliye abòne, aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout lòt videyo nou pral poste yo paske y ap itil ou anpil. Nou menm nou montre w tout bagay nou konnen de telefòn nou, n ap fè w konnen yo tou. Men se ede nou gen plis ke 1000 abòne, ede nou kite yon limit ki ede nou kite limit 1000 la dèyè nèt pou nou kapab ede w aprann plis toujou. Depi w vizite Android Lander, enben ou aprann yon bagay plis nan lavi w gratis ti cheri. Sou chanèl sa, nou pa vin bay moun blag. Se senpman nou moutre w, nou moutre w yon pakèt bagay ke w pa t konnen. Nou ba w yon pakèt bagay k ap itil ou demen. Ann ouvri aplikasyon an paske li gentan fin telechaje. N ap tann li fin mache. N ap fè otorize, otorize. Epi la kote gen ti flèch ble anba k make start la, n ap fè start. Sa se yon piblisite nou fèmen. Nou fèmen. E nou prale kote k make add contact la. Nou fèmen piblisite sa ankò. La n ap bezwen yon imaj moun lan. Bon, mwen menm se te Cristiano. N ap bezwen yon imaj Cristiano epi yon videyo kote li te live. Nou pral telechaje yo epi pou nou fè sa. Mwen, mwen te gentan telechaje yo, m ap senpman use yo, ok? Epi nou prale pou galri. Nou pral chèche kote imaj li ye. Se sou Instagram nou sot pran. Nou pran foto a, nou prale kounya pou nou al mete videyo kote ke Cristiano te live. Ok. Videyo an, ki kote nou te pran li? Se sou vidmate. Ok, nou pral pran videyo an, men videyo an, kote li te live lan, epi n ap fè next. La nou pral antre non an pou li. N ap mete CR R 7. Nou mete CR 7 epi n ap antre yon nimewo, nenpòt nimewo. Ok. Nou antre yon nimewo epi nou fè save. La li anrejistre. Epi kounya la ou ka bò kote zanmi w di m te gen yon randevou ak Cristiano la, misye pral rele m. Yo di ki bò sa? Epi ou senpman te anrejistre l dabò, anrejistre l dabò pou mete l sou nonb de, wè li nonb de segond ou vle, ou kapab mete l la 10 segond. Mwen m ap mete l sou 2 segond epi mwen fè apèl. Nou pral wè rapid, li pral rele m sou 2 segond. Ok, m ap resevwa apèl la. Nòmalman, kòm mwen nan fènwa, ban m sòti pou nou wè. Ok. Nòmalman, se pou sa nou wè. Hello. Ok. Ou kapab soufri, chèche yon bon videyo. Kote ki sa nou wè li, ou kapab deplase w, jan ke ou konn fè l sou WhatsApp, sou lòt, ale. La ou nòmal avèk li la. Kote li menm avèk pitit li, yo te live, ok? Ou kapab fè sa, se trè fasil. Nòmalman, on moun ap panse, ou kapab rakwoche tou. Nòmalman, ou fè sa w vle. Ok, kounya la, apèl sa la, li tou anrejistre. Depi ou vle, ou kapab toujou ale kote k make call list. Ou fèmen piblisite a, epi w ap wè kontak la li menm li toujou la. Mwen te kontan pote videyo sa pou ou ki se kijan w kapab fè yon fake apèl videyo avèk whatever star ki genyen nan mond lan ke ou vle. Ou kapab fè yon fake apèl avèk li e pou kapab bay moun tiz pou di ou gen tèl kontak, e ou gen tèl kontak, tèl kontak, yo di w manti, ou kapab fè sa san pwoblèm. E mwen te kontan wè w nan videyo sa. Mwen espere wè w nan pwochen videyo n ap lage yo kote ke nou pral montre w plis bagay toujou. Sonje m di nou, depi w ap swiv Android Lander, konnen ou bezwen gen yon lòt demen, w ap aprann plis bagay, w ap konn plis bagay ke ou kapab fè. Toujou swiv Android Lander, voye lòt moun vin abòne avèk Android Lander pou yo aprann plis. M renmen nou anpil e m ap toujou la pou m ede nou, pou m montre nou plis bagay. Ciao!